Vire to e la, hein, Kasou. Amanda! Amanda, pran tou pou m dlo ban mwen. Manman! Manman! Sa w genyen? Amanda, fè vit! Vin pran m, manman. Se, gade yon vi. Mache depoze CV tout kote. Bon mwen m gen nenpòt 5, 6 mwa depi m ap mache. Mache depoze CV. Kenn moun pa janm rele m. Gen Richard sou kont mwen. Manova, Stanley. Lè w pèdi paran w bonè, sa difisil pou ou, sitou lè yo premye. E Richard, nenpòt de mamit diri pa fè l pè. Manova e pa pale. Bon jan fò m fè yon bagay. A gade sa konsa. Oh madam, se nan night club la m te ye epi m Ou fin ou fin depoze l la epi ou deplase san w pa di m anyen? Se nan night club la nou te ye ansanm, mwen wè l gwòg epi m mande l èske m ka akonpanye l, li di tou senpleman li pa menm ki kote l abite vin depoze l la, poukisa? Ale non, deplase. Depi vant nèg plen ou pa mal pou wè sa. Ah, m konn sa wi. Wap trip sou mwen. Ah. Wè, ou la, gen paw la, ou la, ou la tou, ou fin manje vant ou plen. Men, m pa wè nou. M la, m vin kouche. Kote w te ye menm? Ah, m t al kot yon patnè dèyè a la. Lòt bò a menm. Ewo dèyè a? Monchè, pou kesyon ewo sa menm, ou pa wè de nos jours, ewo chanje avè nou konplètman. Bon, M wè sa, e men m pa panse se chanje l chanje. M konnen e misye ki pi gran, ou konprann? L ap panse a kèk bagay menn. Panse a kèk bagay, dayè e sou kont li nou ye. E l poko ka travay baz. Ou konprann? Fò jere sa menn. M konprann li wi. Sa w di a gen dwa verite wi. Ya men. Misye ka gen pwoblèm pa l l ap jere. Kanmenm, bon, pa gen pwoblèm pa l. Pwoblèm nou, pa nou tou. Ou konprann? Paske se sou kont li nou ye. Donk, m panse, tout pwoblèm sa yo gen dwa sa ka jere misye menm. Ebyen, pa gen pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm. Apre sa, sa k ret menm? Sa k fèt menm? Monchè, m sot kot patnè la menm. M ta pral pale yon bagay travay avè l, men m pa jwenn misye menm. Se sa k fè m gentan retounen la. Men kenbe mwen. Woy. N ale, leve l, leve l, leve l. N ale, n ale. Lage pye m non. Lage pye m. N ale, n ale, n ale. Ou menm menm chita grandwèt ou pa vin ede moun pote. Men non. An ale, kòman kyès, oh, oh. Paran sou avè pitit mwen, ata. Mami, pran pou mwen non. Pran, pran nan men l, ok. N ale. Wè la, m pral bat ou kon louk, ale. Mezanmi, wouch, mami an nan bèl. Monchè Richard, de nos jours, m wè ou chanje avè nou konplètman. Monchè, m pa pran l pou chanjman men. Ou konnen misye ki pi gran, ou konprann? Misye gen dwa wè l poko ka travay men pou l jere nou jan pou l jere nou an men sa gen dwa ap ba l pwoblèm, ou konprann? E sa m panse, m pa kwè e chanje l chanje avè nou. Monchè sa w di a li kapab wi paske m wè misye ap reflechi anpil. Bon, antouka, m espere refleksyon sa bon pou nou. Oh! Oh! Mèt peyi! Chèf! Ki mirak ou la bonè konsa? Ah, ou konnen, on jou pou sa men. Ou gen lavi chanje wi. Ti jan frè pale twòp men map tande. Monchè m swete sa. Yeah. Pase jan w ye a pa twò fil li menm. Yo, ann kite sijè sa men. Pandan nou 3 la, ann pale de Manova men. Oh! Monchè, m sot pale a manzè vrèman di la baz. Kisa li fè? Vrèman di men. Kisa Manova fè ankò? Yo! Manzè sòti twòp menn. Lari a pa bon, m pa vle manzè ap sòti konsa papa. Ou pa konprann sa m di w la menn. Li sòti twòp menn. Fò n jere sa menn. E ou k pi gran fò w pale avè l tou wi papa. Ayè m sot twoke tèt li. Monchè Richard, pou mwen menm, si se pou sòti san n pa konnen, ou sot pale ak Manovadi, ou gen rezon. Kanmenm monchè, fò n pale avè l. Dayè li pi piti. Ou konprann? M oblije pale avè l talè, talè w tande la l parèt a yon vant. Nou pa, non, nou pa pran sa. Nou pa pran. Mesye nou konnen, mwen antanke pi gran, m toujou vle pote de konsèy pou nou. M konprann nou. Men ou konnen pafwa, lè w gen yon jèn fi w ap leve, ou pa dwe sere l twò di. Ey! Talè frè m. Ou toujou ap pran pòz se ou k pi gran, se ou k sesi, se ou k sela. Si w wè Manova al pran yon kaka 100 savon nan lari a, se nou k ap peye kòd kase a wi. Ou konprann rapid ou menm, ou entèlijan wi ti jèn. Konprann sa m ap di nou an. Ou wè jèn fi alèkile? Olye w ba yo presyon, m reyalize pou fè w pale avèk yo. M pale avè l anpil wi. Ou wè lè w sere l twò di, nenpòt posiblite l jwenn, l ap tou pwofite fè tenten. Olye swa nou bat li ba l presyon, m panse li t ap mye nou rele l, nou chita, nou pale avè l. Antouka, ok, pa gen pwoblèm. E o, m pa gen pwoblèm a sa w di a non. M kouche la, m ap dòmi. Lè Richard vin antre la, Richard, Richard pale ansanm avè m. M mande l pou ou, li di m ou chita devan. M pa t konn si w te devan. Manova sòti depi maten l poko antre non. Jiskaprezan. Kote l ye? Ou konn kote l ye? E ou k voye l? Men sa m ap fè mesye. Antanke pi gran, m panse m mye plase pou m pale avèk li. Men antouka freo al pale avèl. Pale tann li vini pale avèl. Paske mwen m pap pale. L ap pi anvi ban m verite a ke nou. Dakò, m ap mete l chita, m ap pale avè l e m kwè l ap ban m verite. Ah, se gen sa menm. Sètadi meyè fason pou rezoud pwoblèm, se avèk sajès, avèk lapawòl, men pa vyolans. Nou konprann? M konprann wi. Ok filozòf! Men sèl sa m konnen. Non, men se sa, se sa. Jou. Se konsa m E mwen k ta parèt anfas li. M ap pale avè l nenpòt ki jan, mwen m ka tire l kou. Ah men menm. Non, sa pa la. Antoulèka freo, ou di w pral pale avè l, m ta swete li chanje. W ap tou sòti? Pa gen pwoblèm. W ap tou sòti? Ah, kite mwen poze toujou. Vant ou plen. An mwen poze. Ah, vant ou plen, w ap poze. Vwala bagay, soti depi maten, jiskaprezan l pa janm antre. Epi Ewo vini antanke pi gran, li chita la l ap di yon ekip bagay. Mwen menm, m pa pral mache pou okenn jèn fi mwen menm. Non! M te voye l pou mwen, e pou l kite l atè a, kite l atè a, l al revini. Kite l atè a, kite l atè a. Men manmi m pa ka kite l atè a, si yo te li m. Ah men pote l, pote l, pote l. Pote l pou kò w. Wouch! Eskize m piga nou sal mwen. Piga nou sal ou menm. Lage l, lage pye l. Ki ou mèt kite l, ou mèt kite l, lage l. Leve m non, leve. Kasou. Banm pran ti kanpe la mesye. Bon, sista, a pa kòmsi malgre tout sa Cassandre te fè avan yè, si w fè pil grimas, Cassandre pa deside chanje menm? Maten an m pa konn si w te wè Cassandre, mwen m al nan chanm li an, m pa wè l. Sa vle di Cassandre gen dwa menm dòmi deyò? Bon, m kwè l te la yè swa. Li gen dwa petèt sòti bonè. Li gen dwa lage kèk bagay tou. Sa vle di mwen m pa ka konprann Cassandre menm nan kay la non. Cassandre kòmsi li soti pou l fè fanmi an wont. M pa ka konprann. Kòm ou sonje m te di w diskisyon m t ap fè avè l la. Li di m wo l gen dwa pou l pran moun li vle pot nan fanmi an. Li gen dwa pou l, o li menm li pral dèyè moun ki rich, o li pran moun li renmen. Bon, kòm moun pa fè chwa pou moun men m pa panse Cassandre pral fè menm erè ke m fè an. M pa ta panse sa ditou kòmsi li pral pran nenpòt moun vin mete nan fanmi an. Souvan m wè depi w ap pale kòmsi, kòmsi ou gen pwoblèm a ou menm. Non, ou konnen, mwen pi gran, kòmsi mwen menm fè eksperyans deja. M pa ta renmen kòmsi sa ki pase m nan pou li pase nou tou, paske mwen menm m ta renmen wè nou erez. Men kòman? Sa ki pase w, sa k pase w? Bon, se pa anyen, ok? But, mwen menm jan m ap viv la, m ta renmen nou pi erez ke mwen, dakò? Men kòman w ap viv? Dayè mwen menm, m wè Romeo se pi bon chwa w te ka fè. Dayè Romeo, se m mèt di, li ede fanmi an, li kòmsi mwen m santi se chwa ideyal la w fè. Mwen m pa wè anyen bon menm depi w ap pale, ou toujou gon bagay w ap di ou pa anvi di, m pa ka konprann. Non cheri, se pa o sijè de Romeo, m pa di Romeo gen anyen, ok? Se pa anyen ke m di li gen, mwen menm tou m pa di ke m gen anyen avè l. Men, m ta swete pou nou erez nan vi nou paske etanke ti sè m ta renmen wè nou ap souri chak jou. Antouka, pa gen pwoblèm. Enben, ann antre non. Epi m te ka pale avè w de sijè sa ki fè m te fè w fè ti kanpe la. Dakò cheri. E bagay soumoun sa yo gen avè nou an wi. Ou rele sa soumoun? E paske m gen yon dwa k fè m ka kanpe w sou wout la? Paske w gen yon dwa kòman sa? A wè. Gad jan moun nan anpil. Mwen sa e mwen k gouvène l wi, ou pa konn sa? Ou gouvène l, ou gouvène l pou ou sa sa n ba w regle? Poukisa w kanpe nou la? M pa konprann. Kijan w ap pale avè m la? Kijan pou m te pale avè w? Se mòd edikasyon sa yo ba ou? W ap toujou pi tèktèk. Ay wè kijan sò la rete. Enben se nòmal pou m pale pou li. Ou pale pou li. Men li pa gen bouch pa l. Men se sa, poukisa w kanpe nou an? Kwè si e konsa w pale avè m, m fout yon souflèt nan je w la. Ou fèk pèd yon fèy? Ou rele sa pèdi fèy? Epi se konsa w pale avè m menm? E konsa w pale a moun menm? Bon, li pa gen nil dwa pou l pale avè m konsa tou non. Kwè si m pa t konn pitit kiyès li te ye, jan w wè m sou la, m t ap fann figi l asou.